An depi de anbargo ke Lèzetazini te mete sou Venezuela, sitiyasyon an pa sispann konplike lè n ap konsidere arestasyon youn nan bra dwat Nicolas Maduro Alex Saad, anbargo komèsyal, san nou pa bliye gwo akizasyon k ap peze byen lou sou do Nicolas Maduro avèk anpil lòt manm nan gouvèneman li an. Malgre sitiyasyon sa yo, gouvèneman ameriken an nan objektif pou prepare eleksyon yo, yo pa sispann presire prezidan venezuelyen an ke l te mete yon manda entènasyonal dèyè l atravè Interpol. Men Etazini estime ke sa pa sifi, yo deside atake gouvènman venezuelyen an pi fon toujou, lè yo di ke yo prè pou finanse Juan Guaido nan objektif pou pèmèt ke opozan fawouch Nicolas Maduro a pran lèzam e atake tout moun ki swadizan ap sipòte rejim aktyèl lan. Men Nicolas Maduro bò kote pa l pa mete dlo nan bouch li pou l reponn avèk akizasyon sa yo e di Etazini ke l prè pou l afwonte l e li gen yon lame k ap travay o pwofi de li menm, si yon moun ta awoje l ledwa atake l, li prè pou l reponn de manyè pwopòsyonèl pou l sovgade pouvwa li e pèmèt ke pèp venezuelyen an gade souverènte l kont Etazini. Èske nouvèl atak sa se dènye gout dlo ki pou ranvèse baz vaz la? Sa ki ta vle di k ap pèmèt ke Donald Trump reyalize rèv li, ki se kapote pouvwa Nicolas Maduro a. Kòman Nicolas Maduro pral fè reponn malgre nou konnen yo gen sipò Iran ak Larisi, 2 peyi sa yo ki gen yon fòs militè ki pa manje anyen frèt? Oubyen tou, nan ki objektif Donald Trump ap kontinye presire Venezuela konsa alavèy de eleksyon yo? N ap pran yon ti poz tou kout, pa deplase, n ap tounen talè. Mèsi pou enterè ke ou manifeste pou videyo nou yo. Jan nou renmen di l, sèl fason ou kapab ede nou kontinye avèk travay la, ki se enfòme w, se lè w abòne, ou like epi w kòmante. Si w gen yon zanmi w, yon fanmi w ki poko abòne, fè sa kounya, fè yo abòne pou n kapab toujou rete konekte avèk fanmi an. Lè w abòne, ou fè kè m bat fò. Ann ale nan videyo a rapid rapid. Aprè eleksyon 2019 yo, Nicolas Maduro vin gen yon defisit de lejitimite. Nou konnen sa k te pase aprè eleksyon ke prezidan venezuelyen an te genyen wo lamen sou Juan Guaido, ki swit aprè eleksyon yo ta pral deklare ke Nicolas Maduro pa t vrèman genyen eleksyon yo e li te tou pwofite pou l otopwoklame tèt li kòm prezidan Venezuela. Atèl ansèy, anpil nan ògàn ki konstitye kominote entènasyonal lan, yo pa t vrèman rekonèt prezidan Nicolas Maduro. Yo te plis rekonèt Juan Guaido ki te otopwoklame tèt li a. E sesi gen plizyè peyi ki te alye Venezuela ki vin kite Venezuela. Pa egzanp, nou kapab site yon peyi tankou Meksik, Lafrans, Etazini ak anpil lòt ankò. San Juan Guaido bò kote pa l pa t vrèman genyen yon pouvwa reyèl. Sa pèmèt nou konprann sitiyasyon ki ap desine nan yon peyi tankou Venezuela. Kounye a, nou menm k ap gade aktyalite an, w ap poze tèt ou kesyon, ki kote sa prale e ki maj de manèv ke yon peyi tankou Venezuela genyen pou l kapab sipòte tout aso sa a ke Lèzetazini e kominote entènasyonal la ap fè yo? E ceci ce sont des attaques ki ap soti de part et d'autre. Li pa yon sekrè pou pèsòn ke Iran, Larisi, san nou pa bliye Lachin, reprezante youn nan alye ki pli pwisan sou echikye politik lan. E pwobableman, san nou pa teni kont de fòs maritim, ayeryèn ke yo genyen, yo vrèman konte sou 3 peyi sa yo, pa rapò a akwentans ke yo genyen. E sesi, Lòske Venezuela te gen pwoblèm gaz lan, se youn nan peyi ki te reponn prezan pou ede Venezuela e apwovizyone yo an tèm de gaz. Nou imajine ke si Etazini ta deside ap antre an pourparle avèk de peyi tankou Chili, Kolonbi, Ekwatè, pou ta pèmèt ke gouvèneman ameriken an envesti espas fwontyè yo, l ap vrèman difisil pou yo ta kontrekare lame amerikèn nan. E jan n ap gade an, si Etazini ta vle kontinye atake Venezuela, epi 3 jeyan sa yo ta deside reponn pou Venezuela, li veritableman kapab debouche sou yon gè militè, kwake gè ekonomik lan deja lanse ant Etazini ak Lachin. Pa bliye, fòk nou fè konsiderasyon sa a tou, alavèy de eleksyon Donald Trump, bò kote pa l, li reyitere tout angajman l pou l ta ranpòte eleksyon yo. Kidonk, l ap itilize tout estrateji pou l parèt bon devan pèp ameriken an, pou l blanchi movèz jesyon ke l fè de kowonaviris la e rive konkeri pèp ameriken an yon lòt fwa ankò. Dayè, n ap raple w dènye sondaj ki fèt la yo, Joe Biden toujou devan Donald Trump, e sesi de trè lwen. Kidonk, sa ban nou yon ti ide pou n konprann ki anje ekonomik, politik ki genyen nan eleksyon Ozetazini. De tout fason, n ap kenbe w enfòme sou tout pwochèn aksyon k ap poze antre 2 peyi sa yo. Ou menm, sa w gen pou w fè? Ou gen devwa pou w verifye si w te abòne ak chanèl la deja. Si w poko fè sa, fè sa kounye a si w gen yon zanmi w, fè yon zanmi w abòne, de fason aske w kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou. Avan n ale, n ap raple ke Luckenson Danger se li menm ki te reponn kesyon an yè nan videyo nou an sou Espay nan. Espay gen fwontyè avèk Pòtigal, Mawòk, san nou pa bliye Lafrans. Li gen lòt fwontyè o nò, o sid, avèk lòt peyi tou. Etan done ke se Luckenson Danger ki te reponn kesyon an avan, se li menm ki te genyen nan kesyon sa ke n te poze. N espere ke l ap voye nimewo telefòn li pou nou de fason aske nou kapab voye kado sa pou li. Pa bliye ou kapab toujou enskri kòm manm chanèl la. W ap wè yon ti bouton ki make rejoindre, w ap klike sou li. Konsa w ap kapab benefisye nan tout aktivite ke n ap fè. Mwen renmen w anpil anpil. Non pa m se Ralph Peralt. M te kontan prezante w videyo an. Tchaw! A la pwochèn.